Bonswa mezanmi, kòman nou ye? Kòman Etazini fè rive kaptire ex prezidan Maduro? Ban m ba nou koze. Rale ti chèz ba nou pou nou koute. Sa fè anviwon 5 jou mwen te wè yon gwosè avyon militè ameriken ateri sou tèritwa Pòtoriko. Mwen rale kat jewografik mwen, mwen kòmanse analize. Lè mwen te wè gwosè bèt sa a desann sou ti tè Pòtoriko e se yon avyon militè ameriken e te gen lòt aktivite tou, se kounye a m konnen te gen prèske 150 avyon ki desann sou ti tè Pòtoriko. Mwen rale kat la epi mwen di madanm mwen, chita la, ann al analize. Mwen di se 2 bagay ki enteresan la, se Ayiti oubyen Venezuela. Mwen te di madanm mwen, 2 zòn sa yo enteresan, mesye yo pral naje pou y al soti nan youn nan zòn sa yo. Mwen pa t konnen kisa ki t ap regle, men mwen te di l, wè sa sanble yon estrateji militè. Mwen p ap fè videyo pou m pa mete zafè nèg yo deyò. Ayiti sèlman gen 27 750 kilomèt kare. L ap fè 3,09 fwa Pòtoriko. Pòtoriko gen sèlman 9100 kilomèt kare. Kote tout avyon sa yo, tout bato sa yo prale? Epi, mwen te di madanm mwen, a, li sanble ak Venezuela paske Venezuela gen 912 050 kilomèt kare k ap fè 32,81 fwa Ayiti. Mwen di madanm nan, ebyen li ta sanble yon aktivite nan Venezuela. Mwen m di madanm mwen tèlman mesye sa yo byen antrene, yo gen dwa desann Pòtoriko pou yo naje al soti Venezuela oubyen al soti Ayiti. Gade pou n wè, anwo a la men Ayiti, la nan ti pwen kote m met flèch lan gen Pòtoriko, epi la se la tout avyon yo desann, epi la se Venezuela. Li ta sanble Ayiti yon ti jan pi pre Pòtoriko ke Venezuela. Men, ann pa fokis sou sa, ann fokis sou estrateji militè a. Epi, pandan nwit lan, se jodi a m ap konnen mesye yo leve a 10 è di swa, yo kòmanse planifye. Te gen F-22, F-35, F-18, EA-18, B-2, B-2, bonbè, e lòt bagay. Pou m pa di planifye menm, yo kòmanse antre sou Maduro. Epi yo kòmanse voye bonm kèk lòt kote pou fè distraksyon. Pandansetan, mesye militè yo k ap veye Maduro ap gade distraksyon k lòt kote, epi se la gen elikoptè de zèl ti chinòks w ap wè k parèt, epi nèg kòmanse desann sou do kay. Mesye militè yo, yo kòmanse desann sou do kay, epi y ap antre pran Maduro. Nan tan militè venezuelyen yo panse Maduro la pou y al pwoteje Maduro, lè sa a Maduro gentan kaptire paske li te soti, li pa gentan antre nan bonkè yo fè pou sovgade l lan, epi pandan li pral retounen nan pòt lan, mesye militè ameriken yo tèlman gen entèlijans, yo gentan kaptire l la anvan l re antre nan bonkè a. Ebyen mesye, e gen entèlijans pase entèlijans. Paske mwen wè Ayiti, nèg ap plede jwe avèk bagay yo, e nèg ap fè fèt lè yo vle. Men si nou gen moun ki byen antrene, travay yo ka fèt mesye. Travay yo ka fèt san pèdi tan. Li di, yo, mesye yo di, li pa pran yo menm 10 minit pou yo kaptire Maduro. Alò w panse mesye Ayiti yo k ap fè lapli e lebotan yo gen pli bon sekirite ke Maduro? Non mesye. Non mesye. Mesye Ayiti yo pa gen pi bon teknoloji ke Maduro. Si militè ki byen antrene ka rive pran Maduro, li pa pran yo 10 minit pou yo pran Maduro, ebyen pou Maduro sa te fini trè mal. Alò gen anpil bagay ki ka fèt si moun byen antrene. Lè m te Kolonbi, te gen inogirasyon Uribe Pérez. Epi prezidan venezwelyen an te vini avèk detwa etranje ki antre nan kotèj pou enstalasyon prezidansyèl lan. Epi te gen bonm ki te kòmanse tonbe toutotou de palè a. Lè y ap gade nan tout videyo kamera, yo jwenn se prezidan venezwelyen an ki te antre avèk on seri de nèg ki te nan katèl, nèg y ap pran nòt, epi y ap bay direksyon, epi bonm ap tonbe. E Venezwelyen te gen bon diplomasi, relasyon diplomatik avèk Kolonbya, ebyen nan menm relasyon diplomatik lan te gen enfiltrasyon kèk nèg ki te nan katèl tou. Alò mwen menm m pa ankouraje vyolans, men m di gen anpil bagay ke gouvènman yo konnen k ap pase anba anba, nou menm nou gen dwa pa konnen. Nou gen dwa kouri di, o se mechanste, poutan te vrèman gen kèk aktivite ki te merite yon pou yo pase kèk trè anba fot yo. Ebyen mesye, pou mesye le prezidan Maduro, sa te fini trè mal. N ap swiv paske prezidan Donald Trump di se Etazini ki pral dirije Venezuela. N ap gade toujou epi pwoblèm oil la, pwoblèm kabiran an, prezidan Donald Trump di se yo menm ki pral kontwole l paske se yo menm avèk talan Etazini ki te bati li, se Venezuela ki te pran l nan men yo. Ebyen, n ap swiv pou n wè sa k ap vini. Mèsi.